konn vle. Cheri, ale avè m. Ale avè m, cheri. Sa fè plizyè ane, cheri, m santi m bouke. Wi, ok, m pral tou di nouvèl la. E se yon nouvèl m fèk jwenn la ke m pral pataje l avèk nou, yon fason pou nou al ankouraje l pou mwen. Silvouplè, je vous en prie, mes fanatiques. Yon moun k ap fè videyo nan moman sa, timoun, sa di, sa di anpil. Donk, al abòne avè l. Chanèl li a ki se Roselin Volcy, timoun. Silvouplè, men l ap pase anlè a la. Kouri al gadel men ni men ni kouri al gadel pou nou epi tou abòne avèk chanèl la pataje kòmante paske e sa yo pral fè moun nan plèzi donk li pèdi tanl nan tounaj poul fè video pou ou e konsa pou ankourajel tou silvouplè fanatik mwen yo al abòne avèl mwen pataje kòmante epi mwen pa vle fè sa pou mwen tou ala radòt. Bon, bebe, depi premye jou m te rankontre w, mwen avè w nou te renmen, nou t ap pale pou n te renmen, se yon premye pawòl ke m te di w, m ap fè w santi ke w ap viv. Sa vle di, m kenbe pwomès mwen, mwen, nan tout sa ke m te di w, èske m pa fè yo pou ou? Wi cheri, ou fè yo. M mache avè w. Wi, ou sot avè m. M mete w fre, m mete w fre. M pa lage w lakay la tankou se yon sèvant. Bon, wè, jiske pou m pa kite w fòse, mwen jis chèche yon sèvant avèk yon jeran ki pou ede w travay. Wi, ou ban m yon sèvant. Paske m toujou kenbe pwomès mwen, fè m fè santi w ap viv. Wi, se sa. Depi sou tè a, m ap fè w viv paradi a. Mèsi, nan paradi a. Dayè yon bèl bebe tankou w fè m kapab jere w. Gen seri de bagay, si m pa pale avè w, si m pa mache avè w, si m pa fè ti plezi ansanm avè w, sa k pou fè l pou ou? M ka pèdi fanm nan vre wi. Ebyen. W ap fè wi. Ebyen gen seri de moun ki pa ka kondi fwaye yo, se yo menm ki ne kòz madanm yo twonpe yo. Ebyen bebe, nou fin mache, nou fin pran yon bon ti plezi. An nou rantre lakay la pou nou sa k genyen? Nou deyò lontan non. Nou deyò lontan? Na fin fè s lakay? Nou deja grangou, an n ale petèt n a jwenn mami fè bagay. Yes, m kontan paske w konnen chili fè fredi lè w kwense nan kay la tout jounen, e ka menm fè w konn dòmi ou pa. Ala verite m fè w ap viv. Yeah, m ap viv. Depi sou tè a m fè w ap viv e paradi. Se pa lè ke Bondye rele nou, se lè sa a nou pral jwenn paradi. Non, m ap viv. Pa gen yon moun tankou wè nou non. Oh, n ap byen pase jiska prezan. M ba w tan, m ba w tan, m viv avè w. Jis m chache moun pou travay ansanm avè w, m pa pran w kòm sèvant. Paske yon fi pa yon sèvant. Ou konprann sa m di w? Ou sipoze ba madanm ou love la. Sa gen enpòtans osi. Kot ti Jan? Pa m pa wè l. Ti Jan genlè pa la, li sòti. Ti Jan, ou pa ede m fè anyen jodi an? Menm ti veso sa yo mwen ta ede m lave ti Jan. Ouf, mwen konnen misye son sèl premye fwa m mande l janm renmen. Mani, sa pou fè, sa, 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 m jis dèyè a, tande w t ap rele m Mani, sa pou fè. Ou konn madanm sa tèlman frekan depi l al ranse men koute l wè se l pou mwen pitit. Kote ou ye? Oh, Matris, bagay gentan goute, gentan goute bagay la. Gen gou wi, Matris, yon ti kal ankò. Ou ta ban manje tou. Bwè nan kiyè a. Li tèlman frekan. Ey, ey, gen cho wi. Bwè nan kiyè a tèlman frekan. Wè se nou pou nou fè manje isi. Matris, li gou wi cheri. Ou tande ou ta pran. Dakò, goute. Al netwaye bwat nou pou mwen tanpri cheri. Bwat nou rasta la netwaye nou avan. Ah, Manis, ou konnen m gen machin patwon pou m nan BDA, Manis. La BDA, Manis. Gade mwen menm Manis ap voye pou m netwaye pye kay moun mesye. Se wo! Ala mizè. Madanm mwen pa konn ki mizè m ap vin pase nan vye peyi sa. Epi men lajè bounda Maniz non. Lajè bounda Maniz. Madanm nan pa la l ta di m. Ann jwe ti match. Ann jwe ti match. Lajè bounda l fanm jakmèl sa. Lajè bounda l. Fanm bay pwoblèm tou. Bondye ka di yon mo. Li pa t konn di m ede l fè sa yo. M ap ede l. Kòm li di l gon bagay l ap di m. Kòm li angaje, m ap ede l. Men papye moun yo siye fant, yo pa jete, li pa janm jete yo. Men m pa premye pou m vini, m oblije fè rapid. Pou m ka al bay machin papye. Lajè bounda Malis yo sa bèl fanm konsa li ta fèm jwe yon ti match avèl kòm li dim gen bagay poul dim m pa konn petèt Bondye a pale nan kèm m tap tèlman kontan jezi si Malis ta dim yon bon bagay. Cheri m pral antre la m ap fè bri la pou m wè kisa sèvant la avèk Jera pral di anndan pou m wè si y ap travay pou kòb yo a. M pap tann yo non, n ap antre tou piti menm frape l m ap frape. Ebyen e sa pou nou wè kisa y ap fè, ki aksyon y ap mennen. Ou konnen nou pa t la. Wi. Vwala, ou ka pran kay yo pou yo wi. Bonswa Mani. Bonswa madam Carlos. Manje a poko pare? Non, li poko pare non. Talè l ap pare depi yon ti tan. Oh dat sa manje mwen fon manje. Ou poko janm ka Li prèske fini madam, pran ti pasyans. Bon Manis, kisa k sou w la menm? Kisa madam, ta bliye a? W ap vin travay kay moun Manis pou pran ti chou bay sa w mete Manis. Madam, ti rad sa m tèlman renmen l li fè m byen wi. Kòmanse gen chalè. Li fè w byen men se pa pandan w ap travay kay moun nan pou mete l Manis, gon jan pou Madam ou genlè pa wè ti rad la fè m byen mesye Carlos ou pa wè? Oh! Ou wè mesye Carlos? Kòman w ap montre mesye Carlos? Li fè m byen madam. Sa se madanm ou ki gen dwa gade sa, men li pa enterese. Eskize wi mesye Carlos. Cheri, cheri. E kot ti e ti Jan kote Manis silteplè? Li pa la non. M ba nou silvouplè. Kote mayo, kote chemiz ti Jak rive la? Non, non la son salon ye. Mwen tirel pou li wi mesye. M pa Non, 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 m pa. Ti Jan! Rele, rele ti Jan pou mwen. Ebyen wa ti Jan nou pran kay sa Manis. Non, non. Ti Jan! Oh cheri, ou wè bagay yo? Chemiz a goch a dwat tout bagay gaye. Poukisa nou gen de fwa ou di konsa piga m pale, men se peye m peye. M serel pou li wi m ap ba li. M ap ba li. Sa w jwenn nan frijidè a mande pou nou pale wi. Non, bagay sa yo m kòmanse pa renmen yo wi. M kòmanse pa renmen yo. Pran mwen pou mwen. Figi. Ap montre l bèl bouda l ap fè tenten. Ti Jan vin pran sa mwen bay mesye a anlè a mwen. Li nève m wi. Ti Jan silvouplè vin pale w m baw sa bay mesye a pou mwen. Maniz. Silvouplè ti Jan. Maniz kounye a m wè w chanje Maniz. Travay paw yo e nou menm m wè e ou menm ou banm fen Maniz. E yo mwen ban m fè. Ti jan, wè ti tan. Maliz, sonje talè a ou te fè m al repare anndan pou ou, ou di w ap di m yon bagay. Pot sa ba yo mwen. Yo pral di a pa pote l nan men ba yo. Lanmè konsa Maliz. Ti Jan pot sa ba yo pou mwen. Pot sa bay moun yo anlè a pou mwen. Madam nan genlè konn yon bèl fanm wi mwen l ap vin obsève m pou rad mwen. Ale vit Ti Jan. M pral met sa nan malèt ou a pou ou. Maliz, w ap di m bagay la wi Maliz. M ap jere w.